Gwòs tèt la? Wi. M pa konnen non cheri, chache l kote w te mete l la. A men manman, si m pa wè bòs la, i konbyen moun ki anndan kay la la? Anben madanm, chache l kote w mete l la cheri, m pa w konnen m pa sèvi a bwòs ou, chache li. Mwen m pa wè bwòs mwen non mwen menm. Bon mezanmi gade yon aksyon Letènèl. Mwen m chita la bwòs mwen m ap tann la mwen menm. Ou pap degaje w pou al lekòl la? Bon toutan m pa jwenn bwòs la pou m rale tèt mwen m pa pral. Mezanmi Malisa, e lekòl ou pral Malisa, bon e lè lè a pase. Bòs al degaje w al chache bwòs tèt mwen ban mwen. Mezanmi gade. Anben bwòs tèt la e pou nou de li ye. Bon m pa sèvi non bwòs ou Marissa. Kèk kote ou mete l ou. Bon pitit mwen gade. Fò aprann pale a manman w wi. Poukisa m mete w lekòl? Poukisa m ap peye lekòl sa yo hein? M ap redi nan lari a, m ap travay byen di pou m ap peye lekòl pou ou epitou pou se konsa w pale a manman w. Anben m pa konnen se bwòs tèt mwen te sou ti tab dwat la mwen fò m jwenn li mwen menm. Pwofesè a pa edike w ditou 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 kòman pou pale a manman w? M pa konnen non. Hey. Monchè tifi al degaje w.